Mwen toujou pran sam pou mta de politisyon kapdou. Se proje blan, proje se si. Nou pa wè blan gen proje pou l'touye nou tout. Nou pa wè... We... Blan gen se si, blan... Ki proje pa nou nou men? Pasek. Si wap di blan gen proje pou l touye, blan gen proje pou l plase, blan, se plan blan, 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 l pa jom ka nwa, l pa jom ka ble mare, l pa jom ka gri, se toujou blan, men nou menm le zaise se ki plan gen pou n koutre kare pa blan. Ma ki joma gen la e la? Li pa eto nan anjou kap vini yo la wè chak prezidansama vek kon lo eto nan chede yo yoi. Se la sekurite. Mbata do nou sable mikou la bese. Sa arrive deja e sa arrive sou Aristide avan ke lte pran kou deta an 2004 mm -hmm. e Aristide te gen yon kompanyi prive ki tabal sekurite al epok e e Bizarrement, la veille que vous prenez Aristide, qui n'a pas été à la veille, c'est Aristide qui à droite et à gauche, il n'y a pas aucun nan de Négio. Négio pas dit le Ça veut dire là... Ça veut Ça veut dire là... Ça veut dire là... c'est c'est. dire Non, non non. dire Non, Ça veut dire C'est même Jean-Sac passe le venu là. Non, non, Mais bien sûr, Aristide n'a pas ouais aucun nom. Il faut... a chef compagnie... aparamman ti rappele negyo yu rentre ouz Etats-Unis. Dok sa vezi ke dirijan an Haiti toujou panse ke goun nivou depi langaj el nan politik lan, fok se etranjek pou bal sekurite porske tout moun kon koutret yu. Se sa ki nan politik. Otalèm da pale de koutret Haitien te baye Benoît Batrapil yote baye avans a et Charles-Marie Charles mm -hmm. donc Tout aïe se c'est qu'on est en coup de Tout le monde prend un coup traite. Vous savez, ce coup traite-là, nous connaissons. Et ça fait, même sous tendi et on dirigeant ici, je dirais même la police, mais on toujours prudent. Et on utilise ça comme prétexte pour établir une propre force et de sécurité par eux. Ah oui, exactement. Son Duvalier, il fait VSN. Volontaire pour la sécurité nationale. Donc le VSN c'est un bel nom mais c'était ma coute yo t'ai, fait tout calte job pour Duvalier. Et ma coute bon job principalement qui c'était contrôler l'armée qui te gagne la police en dedans. donc automatiquement côté contrôler l'armée ou te contrôler la police. En. Ça veut dire toujours gon peur, toujours gain on et tout est côté force de sécurité ou parce que vous connaissez traite là c'est la, la, la vie. Alors traite la pas vini, comme ça seulement, non? traite la vini parce que depuis l'occupation américaine, c'est États-Unis toujours commandé l'armée. Donc, depuis le bon coup d'État, l'on activer l'armée ou prend coup d'État. Je dis à bague l'armée, c'est la police. Donc, depuis le justement mener et faire la police dans lui-même. Déserte, le fait le déserté Et ça. Son realite fok nou akseptel koun yasin vle chanjel, na chanjel. Donc Kler. sa mette sou goun per e ke dirijan an Haiti manifesté par rapport avèk prop fos sekwite peyi ya. Mem sou ta denre mè ou an pil, men chanjel tret la dèw. Chanjel tret. Il soufi ke nou wotounen sou imaj ou bien sou... Lem di imaj la, jen ap imaj jinewi. Pou mm -hmm. an polis yote livre jovenel, nap kompran. Klen. Nap kompran. ke e nek sa yo, bo gade komportement Dimitri Rav, ou pa tou wè son nek kitap travay pou etranje, gade komportement se yon nek. On prezident, an difikulte, li re lou, ou, bon, swal so pat wè apel la, baske, <laughs> ba komise wè apel la bil di kimè yè la prezident. Itè wè, well. il pren le bil vin kapè nan kafou pe li wè. Ou oh, le fon chi dansi la isayi. Jok lè lè le Dimitri, Li pa jwen Dimitri. Matelye le Dimitri, se Dimitri kap dil men sakap pase. Sa se suivan rapor de CPJ, sa se suivan... Efektivman. Deklarasyon ke Michel Matelye li mem li feri. Li di se Dimitri era ki informel le sakap pase la kaye prezident. Etan diske prezident men map tan li pou lvin botel seko. Men soba ki, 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 ki grav. Toujou gen si pyo sa par rapor avek ki... Fons de sekurite nyo. Men kouni ala gen do se mersyoner a foko. De bouti mersyoner kouni ala, anpil nan nou wey an bon negak zam, tap e, touye prezida. Touye prezida. Pou men ki tal fe operasyon an zon, la boule. Efektiv. E, se vre men, mersyoner an prinsip, tout neg ki gen zam nan men kap fe job pou la ajan, se mersyoner kou yi. Mm -hmm. Son servis de mersyoner ya ke wabayi. Et il a appliqué le lot de Bento. Tout le monde qui a l'argent seulement pour le fond bagaille, c'est mercenaire. Ça veut dire qu'il n'y a aucun esprit d'appartenance. Il n'y a aucune affinité. C'est l'argent. Quel l'argent pour faire travail Eh bien, à la fin, là, si vous me tout gouvernement est mercenaire. <laughs> non, mais quand oui. pile eh est mercenaire, oui, en Haïti. Oui, oui. Mais le gouvernement, c'est mercenaire, oui. Parce que c'est sous-traité de gens qui volent l'argent dans le pays. Ça, on vient Se pa reme yo remayit, si se pa travay yo ap travay trava pou trava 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 avansman pe. Se la, yo se de mersenè. Ape di, kelke swajon vire, se mersenè. E ou a sa ka pase la, Makis? Riz boulit mwen. Mersenè, bakon a fè, bakon a fè zanmi. Kale yop la jen. I bakon a fè peyi. I bakon a fè la yop. jen. Kale la jen, li fè travay li. Jo di a foukou gen la jen travay pou foukou. De me, se mwen gen la jen travay pou mwen kote foukou. Sa ve mm. di, bon, apre de me ankon, Les gens travaillent pour moi, alors ils travaillent pour Foucault contre moi. Ça veut dire que mm le -hmm. mercenaire, c'est comportement, ça. C'est le calé de l'argent, mais il a fait travail, là. Mm -hmm. Parce qu'il connaît fort, le fait travail, là, pour une réputation, pour l'autre, monde a fait travail. Exactement. Il ne sait pas que Dracula géré. Oui, ça veut dire même que le mercenaire, pas de travail, qui de matos, non? Il a fait travail, là, oui. <laughs> c'est de <le> la <laughs> Effectivement. Oui, parce que si tu n'as pas de tout le monde connaît a des matos, il a pas niveau Mm -hmm. le coup et vous bon avez fait Studbaker qui a parlé dans le pays. Mais moi, je suis dans le pays a des gens qui courent à chercher. Et Studebaker, c'est une compagnie automobile, et c'est vrai. Et Studebaker a commencé comme une compagnie automobile qui fait chariot. Dans l'époque, il y avait un de cheval Dans l'époque, il y avait un... Parce depuis 1852. Mm -hmm. Et dans l'Indiana. Et c'est un série de qui était venus avec, qui comparent ça, puis ils ont fait machine, puis ils ont fait chariot à l'époque avant, puis fais machine après, et puis mm -hmm. qui continue dans de la construction automobile, et qui fait des automobiles très spéciales, qui rappelaient les temps anciens. Mm -hmm. Mais, il ne pas confondre, tout le qui a commencé comme ça, qui vient développer peut-être en gens Exactement. Ouais, aux États-Unis, et sous besoin de faire êtes obligé d'entrer de dans l'industrie, ZAM avec renseignement. Sauf gros Goulart. Même ai ici actuellement, là. business qui est pire rentable, c'est Zama avec balle. Oui, c'est un petit cartouche. Zama avec balle. Donc, Studebaker, même je dis, soit chercher Studebaker, il faut aller chercher Studebaker défense groupe. Pourtant, avec ça, en pile, le monde pense, je ne pas que, à aucun moment, le mentionner que Studebaker... ikon geni neg aksam kal fè operasyon non se yi de lot pe. Ba, ouè sa. Donk, mpa ka imagine, leo dim stoutbeke, mpa ka ap imagine ke se yon se yi de neg aksam kal fè operasyon tan kou mersyonèr de lot kote. Men, sin vle retenan logik mersyonèr la, sou pe stoutbeke voul foun travay an Haiti, aspe teknik nan mam gade la, sabay la yi, oui. e, en prensip son servis de mersyonèrya ke la baye. Stoutbeke, défense groupe, li, li propose en formation opérationnelle et spécialisée et le fournit des équipements et technologies militaires de défense à divers gouvernements, mais qui légitiment. Déjà la ronde question. Si effectivement Garayko ni gen kontra avec Stoutbeke, Est-ce que ça veut dire que Studebaker prend Gariconi pour un gouvernement qui est légitime Parce qu'on mentionné dans le profil Studebaker Defense Group que c'est un gouvernement qui est légitime pour un contrat ensemble avec lui. Mais le contrat que vous gagnez vous-même, ça vous proposez des formations, mm -hmm. qui gens pour opération faites OK Sous comment pour monter des unités spécialisées Sous comment pour bail de l'équipement et de technologies technologie militaire pour la police tout, mm -hmm. à des gouvernements. Donc, et... Mais est tout et de ça de qui paraît mis à tout, Marcus. Mm -hmm. Si c'est question formation pour la police qui parlé, comme mm -hmm. c'est ça qui rivèle jeune nous en tant que formation, mais ça qu'elle pas va discuter ensemble avec le conseil présidentiel. Mm -hmm. Aswa sa mwa se se detete eksekitif. Si mm -hmm. Premier Ministre alè chèche ekip pou vin bay la polis formasyon, nou toude nou di nou konsyè de poubleme sekirite ya, nou bata suppose jwenon not kap sikil ek vin jwen nou kap fè ron la preske yo konvo ki Premier Ministre pou vin bay eksplikasyon, vin ansama vek dosye, woui kontra pou... Poli... Sa pa fè sens. Kari kon an lè chèche moun pou sekirizèl, se bouga an lè kon li ouvri bouch li, di <laughs> mwen mse informasyon kemye, oh, lè sè mwen mèm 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 mèm. Fon nè dèflopi bè la, fon nè bougè la, dok Stout Baker li mèm, Défense Groupe, e fon di moun yo sa, li baye servis li a plüzyèr peyi deja. Li baye servis li an dè mèm peyi Estasouni, yo sèvye a bel anpèl, pabli mèm di nou ke li la trè lontan, depi e mitan 19èm siy li bay servis li avèk de peyi en Amerik Latine, an pil peyi, li bay servis li avèk de peyi en Afrik, an Europe de l'Est, li bay servis li avèk de peyi nan Moyen-Orient, e nan mm -hmm. Asi du Sud-Est. Bon, nage te fè geografi apre, n'avansè na pito pou n'gade, ki sa ki pilie e, e, e Studebaker al? Studebaker li di, e sa Studebaker di, ekos al prezante profil li, mm -hmm. ke li menm, se nan formasyon ke li, Les assurer formation, comme c'est un formation, c'est des instructeurs qui assurent. Et instructeurs in, sérieux, c'est des anciens agents de renseignement de haut rang et des opérateurs de premier plan qui travaillent avec de gros organismes internationaux dans plusieurs pays. C'est bien. Donc, ça veut dire que c'est des anciens cadres, forcément dans l'armée américaine, qui allaient à la retraite et qui ont besoin... ba ekspertise yo lòt kote, pwase Gonkoto yi vene la, mi yaw telman fèd job pou peyi, yaw di bom ta mè ba yi de lòt peyi, ekspertise kem genyen, en term de renseyman, mèm si, mm -hmm. les Etats-Unis toujouke moun kontwal, pwase ke ekspertise ko genyen, si mm -hmm. Etats-Unis a... Ta va mète sekurite lòt dan jèkala. Ta lè la, ou, devlop moun bagay ki vòkou plis enteresan, ke sote ba yi nan peyi Etats-Unis. Pwase pa pli Etats-Unis li mèm, yon nan sak fèl vin gwo peyi. C'est parce que après que l'Allemagne-Nazie en quatre zones d'occupation, les États-Unis ont une zone d'occupation. Côté, ils prennent fort gros V allemand, l'Iménie-la-Kaïli. Et puis, tout ce qui a fait aux États-Unis, la NASA, Pentagone, renseignement, intelligence, recherche spatiale, tout côté, à l'origine, il y a un pile allemand qui a commencé fell aux États-Unis. C'est pas américain eux même c'était tellement l'industrie allemande à l'époque qui était développée parce que l'Allemagne, nazie c'est pas seulement question de Hitler à tout monde. Exactement. Là aussi, que c'est la Russie, que c'est la France parce que et, à l'époque les officiers battent l'Allemagne. Moi dis nous c'est quatre zones d'occupation, une pour la France, une que la France parce que la France pas de gros bataille. L'Union mm -hmm. soviétique, le Royaume-Uni et puis les États-Unis d'Amérique. Donc grand pile gros rechers ki fet, devlopman ki fet nan kesyon zam, nan kesyon e, e baye santifik, al orijin se des Alman. Dok fon respekte sa, sa se pou l'Alman e liye nan l'histoire. Donk, e stout beke gen apwa vek des Alman tou nan l'histoire. Donk, stout baye sa ou la don. Donk, stout beke li menm se nan kesyon ansayman ke liye, jiska prezant se saldi. Men kon baye ki important pou nou di. Stout beke pale de e, li baye de lot servis li baye de servis kom si pou formi komon pou souve de moun, de otaj, sa ve di sa pral pou e swat lan, li formi de teknisyen de komba, li formi de moun pou lute kont, kontre ban, mm -hmm. li formi de moun pou lute kontre piratri, bon, jo diya ki goun aspe beaucoup plus teknologik, mm -hmm. li formi moun ki foun infiltrasyon, li formi moun ki pou kontre le fontyar, sa nou bezo anpil foko, yisit lan, mm -hmm. e Li mene des operasyon klandestin. Alo, moun nifon e moun pou mene des operasyon klandestin, e li bayi servisa. Mm. E se pa la, mm, mersenè a genwa rentri. Aya, aya. A ay. genye sou moun kap mene des operasyon klandestin. Ase operasyon klandestin nan kon bayi, li vle di. Se pa bayi ke m ap kone, fou kwa ap kone. E pa genye yek di, la polis ni la rme ap kone. Do ki eskap feyo dan sou e ka la? Wè ma küs, debilem wè mè sè nè rentre yo tou ye jovenel Moïse, pa gan yèk pa pase sou tibouten sa tade. E kwen m sou vle, padou wè gare kroni ge ekip li ya, pa bli en anjou pase yo. Servis etelijous la primature telman pwisan, se ministre de la justice ki te anonsè, ge de zendividi malintensionè, ka mare complot pou asasine premier-ministre la. E se pa selman li yo vize. Ge di ve slot mob nan gouvernement. Ga yon kon ni pa fe la polis konfiasman, yes, m'oblije mo di ba e la kle. De menm pou lese pete tou. Fakus, se... wè nan ka foun nou rive la, dek lan sa yo, yo pre pou fe nepot bagay pou keme pou voyo. sa ka arrive populasyon pou ko komprende sa. Memre mem, mge tan, mge tan, mge tan, mge tan, wè, ta, ouais, 3 mwa avan, hey, le pap, <laughs> nan pou l'kristal la mvirel mwet, mwè ekip ki la mwa ba ou makis, se ke, mèsyè sa yoke la, yo pre pou fè nèpot bagay, yon pa bay lot pasi. E, ou so, jè mte rapple ou goun tranjisyon kap daoun lot, bakon si se internet lak pa, bobe si kab lak koupe, e, Li ka pata 40% ou fon stope la. Pase gon batay kap mene la, fok yo, an menm to map batay la, map batay ansama avou. Primatou ap batay ansama vek CPT. CPT ap batay ansama ak Primatou. Nap fayt. Don, fon ek yo rete pou yo wetou. Ki eski ate ya pwanda yo ap mene batay la si l pap tou fure pye l pran pou vwa? Aswa samdou la. Pase mèm soutan de yon batay la, depi yon ango gren kap vini, ki kap ap rache pou voan nan men yon tou de, yon ap met ansambo yon man rekomple yon tou yon lot la. Oui men, e sa se aspe politik la ou tou rentre la dan, si se la mtapwa glise kom pou nou fe an ti yon echange sou li. Ma ap mande mès ke Stout Baker Defense Group ki di ke li baye de servis a de gouvernement ki legitime Eske yo pren Garikoni nan statu lejitim ni ou bien yo pren Garikoni pou an rezon lejitim? Sa mwen le pou an rezon lejitim nan, si Garikoni di gen moun kap menasil ki nan sepete ya, ou bien si ekip Garikoni nan fe pa wala si maye dizan ke gen de komplo kap fomante kont Garikoni, eske sa pa bayon rezon lejitim pou gaye koni al chèche de goup ki pou travay pou li nan san sa. Poske ilè e bwi ke, e sa pa lan pil, e gaye koni al chèche Studebaker san Etat-Unis pa konen, e san CPTA pa okouren non plus. Donk sa se sa, sa ka pale jodi ala. Si, si, si la nou CPTA, Kounia la, se nan jou pase yo Marcus, mini-justice la di, ya tante retire la VIPM, e baka anonse se pete asil pou ale chache la merseneur. Mè kounia agon problem. Ou esko asam dou la? Mou kompren sou di ya. Hmm. Se politik la, mou kompren sou di ya. Se sou di ya, li ekstremement important. Mè kounia la, e... dosya a debale tout moun kon tout bagay. Mm. Gari koni joun invitation pou vin ba eksplikasyon. Ekspektivman. Gari koni di, balon semen. Mm. Eske semen nan, se uh, pou l komprende sa krive ya? Eske l pato kouran? Eske l pa genye? E, li pou kon genye eksplikasyon? Pou ki sa an semen nan? E, Men malerouzman, son jemde di sa isi, moun kap peye pou kase ya, se gari koni. Malouzman, malouzman, e se batay sa ki kontinue. Hop, oh, la primatu, avek CPTA, yap gade ki eskap jete lot avan. Vwala, voilà. men wè le peyi det, wè la sekurite. E, sa ki, sa ki, sa ki paret fan ina dosi ya, Markus, wè bienveni sa plenye, meni jistis di ap tou yel. Mke? Okay? Mh, mm -hmm. mh. sepete <laughs> an <laughs> de sepete ya to avon lo bay kou om moun eg yore li lesli koltè lesli koltè li mèm de Klai la valas mèm kon, kon tepera mèm la valas oui. yo vak, oui. mou... Sousa, mèm yopap bay vag jiska le moid msè kler sou sa jiska le moid se kon sa la valas fonksyonè depi l debak kon kote se lik pou se lik pou komande se lik pou se mwen tout moun an bak Pa vinran se la, e la valans ki demakri. Nou kontempera man kle. Pa en dout nan sa. Et... Kounya la makus, mm -hmm. rate ou. Mm -hmm. Premier ministre sou ti peyi da iti. La al pase plizye jounan peyi genya. La al vizite kote monsye apantrene. Li pase katar. Li fetan. E vi kounya la pou abouti ansama vek yon lot ekip etraje sou, sou teritoan. Komprenmye zè ya wè? Wi. On fos mm. multinasyonal, la polis, la mè wale. Eske nan batay? Oui, man ka, man ka! Bravo, zè sa! En mèm tè, en mèm tè, epi koun ya la, on lot ekip mè sè nè. Mè wè la sekurite dan tout sa? Ki kote nan jè nè sekurite ya la? Mè sè nè, la polis, la mè, fos kenya. Mè ki si ne vè, pasè parce... mè. Oui, et... et nous tout connait, prouvez-vous l'adil, mm -hmm. Kabrid ki gen trop mèd. Oui, n'a pas tort. Et peut-être, pour qu'il y ait son sécurité, il y a trop de monde qui est responsable de la sécurité. Oui, ya. n'a pas tort. Et qu'est-ce qu'il y a avant? Et qu'est-ce qu'il y a avant? Et malheureusement, Christout Becker a forcément été venu pour former la police. pou te e dena ki sa operasyon, poske mwen men personelman m toujou alèz pou m dik m pa gen okèn problem avèk kompany de sekurite privè. Mm -hmm. E m pensè ke se lan ta luyali. Sèpandan, mm -hmm. li pa ka fè objè de, e de yon bagay personel agarikoni, se fò ki yon konsensus sou li e sou sa jan ziya.

Eske lte dou lan vi touye gangli? Koun ya la tou, pabliye, moun ki fe, le mese ne rentre a tou, sa ka rive l vizonseri de gangli, pa vizonseri de lot. E pabliye, chak geti goup payo, chak gemet payo, koun yo touye pou, mwen bral touye pou, mwen mdjou pou batay kapete. Gon si an ket mak menen hmm? bon, la, pa hmm? apwa kesyon mese ne a, mwen liye la vek voyaj ki ga ikonite fenabi saoudite, hmm. e... map gade eske goun personaj ki te premier minis an Haiti mm -hmm. map gade eske monsye ayoun nan konseye Garikoni nan kat desisyon sa ki pran mm -hmm. e se pa foseman yon mouvel chouz mwen menm personelman si m de gen pouvoi mwen tap noua, mwen tap engaje se si mwen te gen pouvoi de firm de sekurite privé pou rezou problem sa m pat ap foksyone avèk La polis nan e tak e liye la. Mwen diwi nan e tak e liye la. Patap foksyonan vek l'arme nan e tak e liye la. Ou e pandan foksyonan li menm la. Operi la, fok l'arme e la polis ta prepari ou pi ou pran le roule apre. Se kwa sa mnen. Se aproche pam nan sa, pou mwen se metode sa, mm -hmm. ki te kabaye plus rezultat. Men, fel pou kontouan. Fel an batab la, ven mwen pose yon problem. Donk mwen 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 blè gale ki eski a la base de sa. Mwen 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 m

on moun chita pour ou pendant deux heures de temps, faut vraiment Raymond. Exactement. Si rem, même, même, si rem, même si nous m'absuivons, nous pas dit que nous même nous pas dit que nous même Foucault en pile. Mais et par le simple fait que nous retenons là pendant deux heures de temps à suivre, ça traduit quantité à qualité de l'amour que nous gagnons pour le travail qui a fait là. Et me souhaitons que nous retenons déterminés, retenons à suivre travail là. Parce que l'information a besoin, canalisé, à canaliser, a besoin encore plus, puisque il faut comprendre à profiter pour l'information. Donc, rendez-vous demain, Foucault. Sans faute, Merci beaucoup. Merci. Merci, Marcus. Merci ensemble avec tout le monde. Et bonjour, Haïti. Et bonne journée. Je suis content de recevoir mes messages. IPTV, TV a fait pas nous tout le temps. Yol, passez-vous la journée. Bonne journée de tout le monde. Et pas oublier, chercher Tipeee Manou. Mba <laughs> kazi nou kote pou nou metel Men, depi ba el a monten A tout kon nou kote pou vide el. O la jounen, varevou kase Tarek, konsa pou yon lot edisyon spesyal M ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil Mprale, men Map kito nan bra pa pa modje Paske se li menm sel ki kapab Proteji ou, ba ou la vi ak la sante Bojou bojou a tout moun Nan proazi nan lot videyo, ou revoar